M p ap twò rete. Objektif videyo sa yo se pou m pale sou materyèl ke m wè yo y ap debake nan èpòt yo, kòm etan done ke se sou sa m wè m pral pale. Petèt ka gen lòt m pa konnen. Polisye yo, mesye m p ap ba nou manti, se atò ke yo riske lavi nou. Blende sa yo ki debake jodi an la, egzakteman jodi samdi 15 oktòb lan, se lajan gaspiye. Oubyen m pa konnen, Kanada pase nou nan kaka. Oubyen m pa konnen, Leta ayisyen, oubyen m pa konn kiyès ki òdè yo, gran nèg, m pa konnen kiyès ki òdè yo. Polisye yo ki pral moute anndan blende sa yo, nou pral mouri. Nou pral mouri. Paske blende sa yo, se yon seri blende ki blende de manyè vètikal. Nivo blendaj vètikal li, li pa menm avèk nivo blendaj orizontal li. M pa bezwen ale twò lwen pou m di ki pati ki kòmsi ki, m pa menm kwè nivo blendaj kòmsi li genyen o nivo kòmsi vètikal li, li menm B4. Vwa ke pou orizontal li ki pi enpòtan si w ap goumen avèk yon nèg ki rete anlè w, pou l ta menm kòmsi B3. Nou ka pa konnen sa m ap di a. Men, e atò, yo pral riske lavi nou. Paske y ap wè yo gen yon ekip blende jwèt la, yo pral dèyè fouye nou anndan yo pou voye n al fè kaka. Men m ap di nou sa, raple ke nou gen fanmi, nou gen zanmi ki renmen nou. Blende sa yo pa bon. Yo pa bon. Yo pa bon. E pa voye m ap voye moute non. Yo pa bon. Blende sa yo pa blende de konba. Yo pa blende kòmsi konba. Yo pa blende aso. Se yon seri de blende kòmsi pou yo fè eskòt. Eskòt lajan, eskòt milyonè. Yon polisye k al fouye kò w anndan blende sa, ou pral mouri. Gen kalib li pa ka sipòte avèk tèl yad, avèk tèl yad. M pa bezwen di yo, paske se yon videyo sou rezo sosyo li ye, pou moun pa konnen taktik nou. Menm jan avèk blende jòn yo, parèy Ti Magali. Blende sa se yon blende ki gen feblès. M pa bezwen di ki bò feblès li. A tèl pwen gen yon 26 yèm pwomosyon nan youn nan inite nan lapolis yo ki pran bal ladan l nan pye deja. M pa bezwen di ki bò bal lan te pase. Taktikman se yon seri blende ki pa bon. Ni nan kalite ki pa bon. Yon polisye k al riske vi w anndan blende sa yo, w ap mouri. Dayè, fè m konfyans. Kawotchou yo pa bon. Yo pral vle pou yo plen yo, dè ke yo plen yo, sou seri, dè ke yo vin plen yo, menm sa k ap, ki te konn ap pwodui avèk blende jòn yo, yo pral pwodui. M pa bezwen di kisa k te konn pwodui avè yo. Men tout moun konn kisa k te konn pwodui. Bon, yo te konn ap pede debwate. Dayè, se yon seri blende nou pral wè k ap pase sou remokè, vire tounen remokè k pral pote yo. Leta ayisyen, Gran Nèg Ayiti, Polis Nasyonal Dayiti, blende sa yo pa pou goumen. Yo pa pou aso. Yo pa ka fè aso. Tan nou t al depanse kòb sa yo nan blende sa yo, pito nou te annik achte sèlman 3 grenn tank. 3 grenn tank pou tout peyi a t ap bon. Lè m pale de tank lan, se bagay blende nou wè ki a, gwo bagay nou wè ki a chèn yo. Lè fini, ann serye. Tan pou nou t al jete tout kòb sa yo, nou te dwe achte sèlman yon grenn elikoptè, 3 tank. 3 tank, sa nou wè ka chèn yo. Nou pral reriske vi polisye yo ankò. Mwen pèdi pwomosyon m ki se animal. Mwen pèdi yon seri swat ki te zanmi m anndan vilaj. Se paske blende yo pa t de kalite. Blende yo pa t de kalite. Se sa k fè nèg yo pa t ka ret kòmsi reziste ase. Paske blende yo te kòmanse ap pèse avèk bal. Se sa ki rann nèg yo te oblije sòti anndan blende yo pa t ka kenbe ankò, blende yo pa t de kalite. Nou pral mouri mesye si n moute anndan blende sa yo. Yo pa bon! E nivo blendaj yo, li pa B4, li pa B4, li pa B4. Vwa ke pou l ta rive nan nivo blendaj B6. Si nou fout vle al mouri sa se nou menm. Si w bezwen kòmsi bay materyèl, ba nou sèlman 3 tank, yon grenn elikoptè. Li bon. Epi fon jan jere pòch polisye yo, jere vant polisye yo, jere lapè nan tèt polisye yo. Epi w ap jwenn rezilta. Menm lòske m konnen leta konwonpi an, pa pou rezilta vre, pa pou lapè vre. Antouka mesye, e labatwa nèg yo ap voye nou si n al moute blende sa yo.